Bonjou fanmi Peter and Chana m yo, kijan nou ye, kijan nou ye? Mwen swete ke nou anfòm, mwen swete ke tout bagay byen pou ou. E si tout bagay pa ta byen pou ou, jis konnen ke gon sèl moun ki ap toujou la pou ou, li rele Bondye. So, mwen te vle pataje de mo ansanm avèk nou, ki pou remonte nou. Nou konnen mo de limyè li la pou li mete limyè nan lavi nou, mete limyè pandan, pou jounen an, ou kèlkeswa lè ke w ap tande a. E si ke ou ap pase anpil moman fènwa nan lavi w, jis konnen ke limyè Bondye ap tann ou pou li limen nan lavi w. E topik jodi an se retounen lakay li. Retounen lakay Bondye. Retounen lakay Bondye. Non, ann rekòmanse. Retounen lakay Bondye pou l te ka geri w. Ou vle m repete l ankò? Retounen lakay Bondye dekwa pou l te ka fè kisa? Geri w. M konnen gen anpil moun lè yo tande geri, yo panse se sèlman lè yo malad, lopital. E mwen vle di w non, se pa vre ditou. Ou ka bezwen Bondye geri w nan tout sòs, nan tout sans. Ok? Gen anpil nan nou, nan kominote ayisyen an, ki ap pase anpil moman difisil nan lavi nou. De moman ke nou ap pase, si ke n pa ta, si Bondye pa t nan lavi nou, t ap kenbe nou, nou t ap fou nan lari a. Gen de moman difisil nou konn ap pase. Nou konn santi n ta rele anmwey. Gen de moman tou nou konn ap pase nan lavi nou. Nou konn santi ke nou pa jwenn moun ki pou tande nou, nou pa gen moun ki pou tande nou, nou sèl nou pou kont nou. Men nou jis bezwen yon moun pou n pale avè nou, pou detann nou, pou retire fistraksyon sa yo sou kè nou, nan panse nou. Mwen jis vle fè w konnen ke tout bagay sa yo ke w ap andire a, kit ou relizyez ou pa, jis konnen ke ou ka toujou pale ak Bondye. Li ap ede w nan kèlkeswa difikilte ke ou ap pase nan lavi w. Jis konnen ke Bondye li la, li tande w, li konprann ou, e li konnen tout bagay sa yo ke ou ap pase nan lavi w la. E li ap pran nòt de tout bagay sa yo. Si ke ou retounen lakay li, li ap ede ou a remonte w e pa sèlman remonte w tou non, l ap fè w, l ap ba ou lapè, lagras e l ap geri tout sa ki anndan w ki t ap bwouye w. Nan lavi sa, menm si ou ta di konsa ke ou pa ka fè moun konfyans, ou pa vle moun konn afè w, si w pa ta vle moun konn afè w, on sèl moun pou fè l toujou konn afè w. Li rele Bondye. E kwè m si w vle, li toujou la. Kèlkeswa ou nan mond lan ou pa, Bondye renmen menm avè w menm jan. Paske si ke li pa t renmen menm avè w menm jan, li pa t ap fè tout sakrifis sa yo. E menm si m konnen anpil nan nou, Satan fè nou rayi Bondye, Satan mete de pawòl nan tèt nou, fè nou konnen ke Bondye pa renmen nou, fè nou konnen ke vi sa nou ap fè a e li gen anpil bagay ki pa pur ladan l, ki fè w konnen ke Bondye p ap reponn ou, Bondye p ap tande w, m vle di w se manti. E kèlkeswa sa ke w ap andire, konnen ke Bondye pa t ap di w pa t ap andire yo non. Men li pwomèt ou ke l ap toujou la avè w pou li ede w. So jis konnen ke nenpòt sitiyasyon ke ou ap pase nan lavi w, Bondye ka remonte w, Bondye ka chanje bagay yo, Bondye ka pirifye lavi w, Bondye. ka ede w nan tout fason. Lè ke w pa wè anwo, ou pa wè anba, ou pa konn si pou monte, ou pa konn si pou desann, ou wè vi an tou nwa pou ou, ou santi ke ou gon tristès nan lavi w, tristès sa pap janm fini. Ou gen de bagay ou pase depi lè w timoun, e bagay sa yo vin, tout lè w granmoun yo ap rejwe nan tèt ou. E akoz ou pa kite bagay sa yo ale, ou pa lage bagay sa yo, ou pa move on, ou pa avanse, ou pa kite bagay sa yo depase, ou jis bliye yo. M konnen se vre lè nou pase anpil bagay nan lavi nou, li ap difisil pou nou bliye l. Men m vle konnen nou ke nou pa ka rete mizerab pou tout vi nou. Wi, bagay sa w ap fè efè nan lavi nou, n ap toujou sonje l. Men konnen ke bonè w vo plis ke sa. So retounen. Retounen. Geri. Geri tèt ou. Geri tèt ou. E kite Bondye geri w. Retounen pou Bondye geri w. E lè ke w vin, lè ke w geri, jis atann pa lanmou, pa benediksyon, favè ke li pral lage sou ou, wi. Li ka fè l. Li gen konfyans nan ou. E Bondye konnen potansyèl ou. Si gen okenn moun nan vi sa pa konnen potansyèl ou, Bondye konnen potansyèl ou. Paske se li ki mete w sou tè sa. Ok? Retounen. Geri. Pran fòs ou. Lè w retounen, ou geri, ou pran fòs ou, ou cheri! M pa ka tann pou m wè moun ke w pral vin devni an. E Bondye p ap ka tann pou l wè moun ke w pral devni an. Paske w ap geri. Lè w geri, w ap vin pi bèl, souri w ap vin pi bèl. Men ou mèt te gen pwoblèm ou pa, w ap souri paske w gentan konnen ke sikonstans sa w ye nan sa w ye a, ou pa ladan l pou lontan. E kwè m si w vle. Si Bondye te ekri yon bagay pou l te rive nan lavi w, l ap rive nan lavi w kanmenm. Ou mèt te gen bon kè, ou mèt te pi move moun nan mond lan, ou mèt te gen pi move defo nan mond lan. Whatever benediksyon sa ke Bondye te gen pou l te fè nan lavi w, li ap fè l. Kite limyè l briye nan lavi w. Se dekwa ke mo de limyè an la. Kite limyè Bondye briye nan lavi w. Geri, tounen lakay ou, reprann fòm ou. E konnen potansyèl ou. Si ke yon moun pa wè enpòtans ou, konnen ke Bondye li konnen enpòtans ou. Ok? Kite limyè l briye nan lavi w, geri. Paske lè limyè sa w ap briye, ou p ap pa geri. E si ke w ta santi ke ou pa geri, jis bay tèt ou tan, jis konnen ke nenpòt sa w ap andire nan lavi a, e nenpòt sa ke w andire de vi sa, li ap pran tan. Bay tèt ou tan tou pou geri. E m pa ka tann pou m wè moun ke w pral devni an. Bondye renmen w. Relijye ou pa, Bondye renmen w. Li renmen w. Li p ap gade sou sa ke w fè. Li jis ap tann ou repanti e rekonèt ke li la, li egziste e li vle fè mèvèy nan lavi w. Mwen swete ke pawòl sa yo beni w e mwen swete ke ou pase yon bòn, bòn journée. Ok? M pa ka tann pou m wè souri sou lèv ou. Kèlkeswa sa ki ta rive nan lavi w tou, souri. E lè w ko souri, w ap wè ke la, bagay yo vin pi mye. So, mèsi dèske w te rete la. E pase yon bòn jounen. Bye bye, au revoir.